Bonjou guys, kòman nou ye? Jodi a la m vini avèk yon nouvo videyo pou nou, nouvo bagay, nouvo sound, nouvo hit sou chanèl la. Gade anba videyo a, w ap wè ti subscribe lan, klike sou subscribe, abone avèk chanèl lan, klike sou ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn videyo m yo a chak fwa m lage. Jodi a m pa vin a astis pou ou, m ap fè nenpòt 2 semèn m pa vin a astis paske fòk mwen jwenn abone pou chanèl la pou m kapab avanse ansanm avèk li pou plis moun kapab konprann e konnen kisa k ap fèt sou chanèl sa. M vini ak yon videyo ki plis ke yon astis pou ou, kòb ke m te lonje ba ou, ki se, nou toujou ap itilize mo sa, ki se richès, ki se devlopman pèsonèl, ki se estime de soi, men nou menm nou pa janm vrèman aplike yo pou nou kapab rive a but vrèman. Gen de moun ki konn ap pale de richès, d'estime de soi et de développement personnel, poutan yo pa janm ka aplike l, yo pa janm konn sa. Y ap di w li, y ap ba w teyori a, men pratik la yo nil an pratik. Jodi a m pral eksplike w kijan pou pratike tout sa w ap di, tout sa w etidye, tout sa w li pou mete an valè pou w kapab fè valè tèt ou e pou w kapab rive avèk objektif ke w fikse a. M pa pral ba w yon pakèt mo, yon pakèt gwo mo, gwo bagay pou w al nan diksyonè. M ap ba w yon bagay tou senp, epi depi w nèk tande l, ou li l, ou konprann li, epi dja. Estime de soi, kisa l ye? Ou tande mo a ki se estime de soi. Kijan w wè tèt ou, kijan w gade w. Si ou menm ou toujou ap wè w an bazès pa rapò avèk tèl moun ki gen tèl konesans, estime de soi ou pa vo anyen ladan. Si ou toujou ap mete tèt ou nan yon nivo ke ou pa ye, estime sa a li pa bon pou ou. Just fè yon auto évaluation de tèt ou, gade nan ki nivo w ye, ki kapasite w, epi pou mete tèt ou kote w dwe ye a. Estime de soi. Dezyèm tèm nan ki se développement personnel. Développement personnel. Sa vle di ke se travay sou tèt ou. Kijan w ap devlope tèt ou. Devlopman pèsonèl pa fèt ni a yon laj, li pa fèt ni a yon nivo de kòb ke w genyen, li pa fèt ni avèk nivo de bab, valè bab ou gen nan bouch ou, oubyen si tout 32 dan w yo, yo la. Devlopman pèsonèl la, li fèt avèk yon desizyon. Jodi a, m deside pou m avanse, jodi a, m deside pou m travay sou tèt mwen e ke m kòmanse. M gen anpil estim de mwen menm, m konn kibò m rive, m konn kapasite m, m itilize devlopman pèsonèl la pou m akimile sa yo rele richès pou tèt mwen. E twazyèm tèm nan ki se te richès. Tout moun toujou ap pale, wi, yo ta renmen rich, yo ta renmen gen anpil kòb, yo ta renmen sesi, yo ta renmen sela. Men, yo just panse se leve yon jou dòmi epi w jwenn ou gen yon pil kòb. Se leve yon jou dòmi ou wè w gen yon milyon dola sou kont ou. Se leve yon jou dòmi, ou leve matla ou te dòmi a, ou wè w gen 100 000 dola, 150 000 dola ameriken. Li pa fonksyone konsa. Li p ap janm konsa. Menm lè teknoloji a ta rive nan nivo iltim li, menm lè entènèt la ta 150 000 G, menm lè nivo kamera yo ta 150 milyon K, sa vle di imaj ki purement humaine, li p ap janm konsa pou yon moun just leve, si se pa yon erè, si se pa yon aza, pou li kapab rive jwenn li gen yon milyon dola sou kont li, 150 000 dola sou kont li, san li pa fè anyen pou sa. Richès se yon aprantisaj ke li ye. Se aprann on moun aprann rich. Se aprann on moun aprann gen kòb. M gen mesye Odenfis Bernadel ki te toujou ap pale ansanm avè m, ki pou ap di m konsa ke kenbe kòb nan men w. Misye toujou ap ban m kòb, li di m kenbe kòb la nan men w, pa depanse l. Fòk toujou ap gad kòb la, fòk ou abitye a kòb. Fòk ou abitye a kòb pou lè w gen kòb pou pa pantan pou kòb. E jodi a, m ap remèsye l paske li te toujou fòme m, mete m nan bon chemen e li se te yon pwofesè de richès pou mwen. Se li ki te aprann mwen. Alò, jodi a, ban m eksplike w, moun ki pi gen plis kòb nan mond yo, nèg ki posede 73 milya, 273 milya yo, se pa yon jou non yo leve yo fè yon milya. Se pa santim, wi, kòb la monte sou kont lan. Se pa santim, wi. Ou t ap di konsa, kèt, on cents pa itilizatè, kilè m ap antre kòb pou m achte yon machin? Epi lè w gade w wè 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon itilizatè. Epi kòb antre. Kòb antre! Ya, jodi a m vin di w, travay sou tèt ou. Devlopman pèsonèl la li enpòtan. Jere estime de soi w. Epi aprann rich. travay pou kapab akimile revni chak jou, chak jou, mete yo yon kote jiskaske w ap wè konbyen fwa 150 000 50 kòb ye. Ok guys, pa bliye, se Marckendy Petitdor, kontinye abone ak chanèl la, pataje videyo m yo e ke pou nou kapab avanse avèk aprantisaj la. Ciao!